No radòt dèdòt. Tout fanatik pè Malpougra bon lafwa yo. Nou gen yon pwojè ki rele Va. Men se sou chanèl Walne Design la n ap jwenn li. M ap tann kòmantè nou mezanmi, ankouraje jèn nan, se li menm Walne Design, dwèt majik la. N ap tann tout moun alawonnbadè. Bòn odisyon, men yon ti goute nan Va. Shit! Sa w ka fè la mesye? Ou pral met nan bouda misye la m pa pran n menm. Shit man! Ok! Ale ki avè l la. Sèvi avè l jodi a. Fè kou anpil jodi a mesye. Kanpe la! Kanpe la! Ou kwè m mouri? Mouri. An? Kisa w ye? Pa nan anyen non. Ou pa nan anyen? Kanpe! Kanpe! Fè moun kouri. Pa nan anyen non chèf la. Ou pa nan anyen? Non. Ou pa nan anyen? Pa nan anyen non. Pa nan anyen non chèf la. Si pa karbon fè m fè 3 bal anlè mwen m pa pete pou granmesi non. Kanpe frè m. Oh. Mache papa. Tire pou granmesi. Fè m kouri men. Pa sèvi a misye. Sa w di m non men. M pa p ba w manti men ou fè m sezi la. Kòmsi m yon nèg ki brav papa men. Ou fè m kouri men lè m wè w ap vin la men m panse se djay men. Bon, kòman de ay men, fon ti pale m non men. Bèl fi. Chè jan w di la men, dja son nèg. Bon sa ou kwè e pa zonbi dja k kanpe la? Jan misye esplike m nan la a men, li dja pa t janm di m li te jimo non. Tout lè misye ap esplike m li nan bagay sa m toujou ap voye bay mwen. Ti bèl dèyè. Twòp sekrè men. Sa mwen dja fè nan non tout bon. M vin la, m pa vin la pou deba, m pa vin la pou twò bagay. Depi lè misye mouri an m tou konnen. Gon fòs, gon bagay ki pouse m vin nan baz la, e pou sa m vin la. Non, m konnen w ap santi sa menm. Si se jimo pa yo ye, paske se yon bagay ki, e kòmsi m te ka di se yon sèl yo fè. Mache non men, oh oh. Pa fè m kouri devan la. Vin ti frè. Ou konprann? Li menm lè manman an gon pitit li. Mache papa, mache papa. Mouri, li konnen. Oh, dja. E dja, e men. Dja, monchè. Wi. Ou mesye. Konsa menm. Yo, sa e pa dja men. Sa e frè dja wi men. Pa dja non mesye. Menm si se te dja, konsa w t ap bay yon zonbi. Oh, m kontan wè nèg la avèk bòs la. M oblije rapèl wi men. Bon, sa e pa fòt mwen non. Se yon zonbi m te deja la wi men. Kontan mwen wi. Se o, e jan kou dja te koupe mesye m te wè dja vin te kouri anba akolad. Aye, pa e dja. Menm stil li parèy li, kijan w rele menm? Non, non pa m se Jacky. Oh, pou sa w vin la? Pou sa w vin la? Misye ta renn ap fè mesye sa. Sa misye fè mesye? Monchè bòs la. Mwen vini papa. Bòs la. Misye m kwaze avèk Francky. Nèg ki nan baz Babas la. Bòs la, m pa la Francky non bòs la. Misye fè m kouri bòs la. Misye fè m gaspiye 3 bal. Sa w di a? Anben ok bòs la. M te wè misye nan wout li, mwen lakay mwen m t ap soti. Misye fè m fè 3 bal li. Se mwen lakay mwen nou te pran misye. Ki bagay sa ou fè 3 bal ou pa pran nèg la menm. Oh men men nèg, nèg la bon men. Ou pa konprann isit la la e atann jwenn kòb pou n achte bal. Non lè m tire misye a, pye misye glise sa fè l pa pran wi. Ou konn mwen fè kou rate men. Lè w tire misye a pye l glise. Bon tire l epi l pa tonbe menm. Men pandan m tire misye bal la pou bal la vin sou li misye glise menn. Ou anraje menn ou ti ou fè 3 bal dèyè nèg la ou pa pran l menn. Se pa atann ou jwenn kòb isit pou n achte bal tande mesye. Bon sa menm. Yo. Epi m wè misye kanpe. Misye konnen m pa konn misye. Rele m. Epi m fè make pou di. Francky, nèg baz. Francky nou bliye. A mete baz vizini, Francky a. Yo gen bagay wi, bòs la. Pa monte mal sou yo non. Yo gen bagay wi. Si pa gen bagay, lè konsa, ata w ta vin nan masin, bòs la. Men bòs la, se lakay mwen m ap soti, m kwaze avèk nèg la k ap vini. M kwaze avèk nèg la k ap vini. Devan lakay mwen, devan lakay mwen, bagay lakay mwen, mesye, devan lakay mwen. Misye konnen l pa ka ban m manti. Misye kwa, m kwaze avèk misye k ap vini. Lè misye mande m kibò pou l fè la pou l soti sou lari, m tou ap vire nan koub la pou m di misye pou l fè konsa, m vin kwaze avèk nèg yo. Mwen m pa ta nèg la mesye. Pou jan w ye a yon nèg konsa, nèg la tou kache dèyè do l. A men mesye, si n ap tire mesye, si n ap tire. E se mwen ki pral moutre nèg la yon wout. Si n ap tire, nèg ap fè kouvèti pou m pa pran nan bal la mesye. E atè a la m ye nan zòn nan, kòman m ta fè antre nan mouvman bagay konsa mesye. Lè fini mesye, mwen menm. Bon, ou konn pa nan mouvman, ou te kouri. Si m pa t konn paran. Vizaj misye pa yon kote mwen non konsa. Se sèl nèg ki pa janm nan kaka. Nèg paske m konn ki nèg ou ye, timoun ki vin nan zòn nan, e m konn paran tou, pa nan kaka. Gen bagay m konnen ou pa ka antre, ou pa ka antre ladan l. Ou konn misye, vizaj misye pa enkoni mwen. Oh, zanm la. M konn paran trè byen, m konnen ou se pitit ki vin nan zòn nan bagay bagay lekòl ou ap jere. M pa ko ka al foure men w nan bagay sal. Non oh, mwen menm chèf la, m pa nan bagay konsa non, mwen menm. Ebyen ou konn sa m ap di w mèt la. Apati de jodi a mefye misye. Non, son enfòmasyon l ap mande. Ebyen ok. Tande sa m di w? Nou bezwen tèt misye pou n bwè kleren ladan l. Ebyen ok. M di w bon, m di w sa. Apati de jodi a, depi w wè misye kouri. Men jantiyès ou t ap pran ba li baz. E pa sèlman misye. Depi nèg la konn kenbe zam, ou konnen nèg la konn kenbe zam, gen kote ou pa ou pa kanpe avè l. Ou pa kanpe avè l. Non, e la E lè se jenn gason ou ye, paran w mete w lekòl, gen kote ou pa dwe, gen plas ki pa pou ou. Gen lan fouk ou pa dwe. Kounya la, si w te pran bal la, sa k pase? Misye t ap mouri nan kè pye l. Pandan nèg mwen ap mete bal, si w te pran bal, di m non, sa k t ap pase kounya? Chèf la, m t ap mouri pou tou je m, men mwen m pa t nan ran a misye, yon wout m pral moutre misye. Kounya si baz san jijman pa reflechi, sa k t ap pase w kounya la? Ou tande ki parèt la baz sa epi vla vla, paske imajine w kanpe a yon nèg k ap ki anfas nou n ap chèche, nou bezwen tèt nèg sa yo, kounya sa k pase? Yo, bon sa, e pa ti kouri misye pa fè nou kouri non. Bon sa misye fè nou kouri, e m kase 3 bal ankò. Frè m, ou mèt ale. Konsa? Mwen kite sa. Mwen pa rann. E si misye, kòm lòm chanje a tou moman. Si w gen malè, ou tranpe men w nan bagay ki sal. Non, non chèf la, m pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Aprè sa k pase misye jodi a la, li pa tounen zanmi a misye ankò. Ay pa Tout bal misye fè deyò yo pa bon. E paske w inosan. Ou inosan. Ou inosan. Wè si w te konn tranpe w nan yon bagay ki pa bon, se sa m di w, ou t ap mouri. Se sa m di w monchè. Se sa m di w? Ale non. Mèsi anpil chèf la. Pa gen pwoblèm bòs. Ou wè kote m te antre avè w la? Se pou rakèt kouri. Maltrete misye anpil nan wout la wi. Non, e pa fòt nou. E nòmal si yon nèg kanpe ap pale yon nèg. Se sa li ye. Misye fè m pa tire. Pou jan m sou emosyon m t ap tire misye. Menm si l te fizye misye, e pa t ap fòt nou. E pa t ap fòt nou. Se sa m di la. Sa vle di, mesye ban m di nou bagay, pou m rive sou bagay Jacky a. Men sa k gen nan bandi, mesye, anpil nèg pa konn sa. Ou konn kanpe ap pale yon nèg. E ou pa kapab pale a nèg la. Imajine w m se yon chèf nan zòn nan, m se yon bandi. Kèlkeswa moun m rele la, li pa kapab vin kote m. Imedyatman li konnen w gen zam, fò l vin jwenn ou menm wi. Li oblije vin pè m, li pa ka rive. E defwa moun nan inosan. Sa nèg yo tonbe mal la wi. Gon pakèt bandi pa reflechi. E m pa chwazi fiziye yon moun san m pa konn orijinalite l, kisa l ap mennen. Fòk m konn moun nan de A a Z pou m fiziye l. Nou konn sa fè m fyè, m konsa tou, mesye. M fyè de baz la mesye. Baz la rele san jijman, poutan baz la pa pot non an vre. Pase imedyatman nou kenbe yon moun an flagra deli, nou pale avè l anpil. Yon baz ki rele san jijman, nou pa sipoze reflechi pou nou met bal nan bouda yon moun non. Pou misye mete yo atè monchè. Monchè men. Sa m ap toujou sa. Wè, ou di ou ta swete nou konsa, wè si nou pat konsa, menm la misye pa t ap gentan rive. E vini nou t ap vini nou t ap ba w nouvèl, nou di nou kwaze yon nèg k ap pale a Francky epi nou mete l atè. Bon bagay mesye. Mwen renmen sa. Bondye ap pwoteje nou. Mwen renmen sa. Menm si l ap fè mal. Men mal la gen ti byen ladan l. Ay mal fèt pa byen, byen fèt pa mal. Yo m balo. Jackie. Jackie. Sa k rele. Depi kilè w vini la? Bon, depi m depi semèn pase, m t ap chache kote nou ye mesye. M kontan anpil ke m jwenn nou. Men, pandan w Sendomeng la, m konnen gen ti bagay, ti ginen dèyè a bay nèg konn bay. Èske yo pa konn anyen bay ti travay ou t ap fè? Sèlman m di w bèl vi dèyè a, m byen pase tout bagay. Sa di w vin la pou vin ranplase w di mwen vin vanje fò la. Wi. Ou kwè yo vanje w, vanje oubyen imigrasyon pou an Ayiti? Bann bagay la byen. M desann menm, m vini menm. Bon, antoulèka m bezwen pou n pale avè m, fò misye fè m mouri konsa. pou di m ki nèg, ki moun ki touye misye. Sa se yon long istwa. Shit. Pou m ta di w kòman misye fè mouri. Monchè misye nan jou yo la, byen rapid pou n atake nèg sa. Bon, ou gentan konnen, depi n ap atake nèg yo, se nèg ki ba nou misyon, epi pou n al fè sa, sa ke ou bezwen an, sa ke ou vle an. Monchè, pandan m ap pase la. Bòs la, bòs la, sa pa ka fèt konsa non, bòs la. Sa pa ka fèt konsa non. Sou telefòn nan. Sa k pase, sa k pase? Sa pa ka fèt konsa, bòs la. Bòs la. Chèk. Sa pa dja de best man. Ah men wè nèg ap fè djòlè monchè. Nèg yo santi yo fè viktwa. Sa m ta bay sa talè a bòs la mwen ta di sa m ta fè. Pandan m ap rantre kay la m remake m pa wè dja. E sa m pral di w m pa wè dja la. Dja ta fè m ta tire. 4 jou depi l sòti wi men. M pa gen kontwòl misye non men. Wè gade wè nèg yo plezi y ap pran. Watè sa yo di y ap maltrete nèg la. Fanm sa, fanm sa e madan bòs la? Madan bòs la menm wi. Chet mesye! Bòs kaka. Nèg sa yo ti kokorat yo ye. Chet! M ap di w sa w pa kwè m. Tonnè w! Se konsa bagay la pase bòs la. Fò m vanje. Yo! Bagay sa pa konsa non frè. Fò met bagay sou ou. Granmoun. Pa rete pè, e marasa m ye. M gentan wè sa. Sa pa senp non men. Si w ka di depi lè misye mouri w konn sa, ou pa senp. Ebyen ok. Talè bòs. Ou wè isit la? Nou pa jis bandi sèl. Isit la se yon akademi. Ou tande sa m di w la? Ou wè menm sa ou pral kenbe nan men w lan? Anvan w pran lari, nou pral montre w kòman yo tire. Ou tande sa m di w mèt la? Pou si ou nan afwontman, pou w pa bay menm moun k ap pase bal. Èske w la? Nou pral montre w tire. Al fè misye. Sa pa la misye. Ou tande tout bagay. Fòk vide a ba misye yon ti fòmasyon. Yo. M jije a nèg sa yo. Nèg yo pa ka lite konsa non. Yo men, misye tou fè m sonje dja men. Yo, lè misye parèt la men. Se yon nèg ki gen kran men. Men lè m konnen dja mouri men. Tankou wi. Yo men. Mwen lè m vin nan patnè a m wè misye kouri sou li. Nou t ap esplike misye a. Li gen mèt konnen m pa ka m te wè l nan foto. M pa ka kouri sou nèg la konsa m oblije fè bak. M panse kèk zonbi nan krak la. Yo men gen jimo sanble vre men. Sa nèg la se jimo l ye bon sa. Kèlkeswa sa k rive parèt l ap konnen. Misye rele Amara. Misye vin pran kòk la fas bòs la. Misye te gentan konn tout anndan kay la nèt. Talè, ou di misye rele Amama. Amama. Li vin kanpe anfas bòs la. Misye se bòfrè bòs la. Men ban m di w, si l bòfrè bòs la, li vin kanpe anfas li, se ke yo. M pral ba w byen. E m pa ka byen sou kòb la. Kite m pale. Bòs la baz te touye yon sè misye. Mèt. Misye la baz, misye chwazi kanpe anfas bòs la pou l fè revanch. Oh, ban m di w pawòl tou de sa. Mete w nan plas nèg la. Eben, e pou sa m di w nou vye jye a la. Non, monchè, pou sa, e pou sa w di nou vye jye a la. Oh. Ban m di w pawòl. Ban m di w byen, talè, talè. Pa bliye misye te gentan konn tout ti konbo sa, misye te gentan konn tout taktik bòs la. Sa w ap di a la menm, e jwèt. Ok. Ban m eksplike w. Bòs la e bòfrè misye. Sèt, bòs la pa nan grande avè misye ankò, li vin kanpe anfas li, pa vre? Ebyen, misye koumanse kounya a vin sou teritwa sa la, l ap fasil pou li. Sa w di a pa pwoblèm m gen avè l non. Ban m di w talè wi. Aprann sa pou lane. Wè, anvan pou nèg la jwenn bòs la, fò l pase pa mwen. Sa w di a la baz. Fò l pase pa ou, fò l pase pa tout lòt nèg ki nan baz. Bon m di w byen, sa w di a la m kanpe avè w pou 100 pou 100. M ap di w sa. M ap fije nèg anfas bòs la, m fini. Lè nèg la te gentan konn son baz. Nèg la te gentan konn tout taktik ou. Ou panse baz, lè l ap vini, gen plis taktik lè l ap vin met toujou? te konnen, mezanmi bagay pase. Avèk moman la bro. Sèlman sa pou konnen, wè advèsè a, e pou byen prepare w. Yo! Sa tou pa la men. Ou tèlman pale anpil, mwen detache sa la. Pito e sa k fèt wi men. Ke. Se byen. Ou pa renmen fi w? Sa fè m pa renmen fi m. Sa pa la. Ti dam sa. Yo di m ba w la. W ap fè m ri men. Ou wè jan madan bòs la renmen manzè men. Ou wè si m konnen sa w ta di m nan m pa t ap kanpe. Sa fè sa. Ou di madan bòs la men. Ou prè pou mouri? Enben men nou piti men. Ou konnen pou sa w fè a m ta ba w sanksyon. Pa gen pwoblèm. Ou sa menm tande ou se yon piti ki fòkè menm. Fanm e mayo. Frè m lan frè, kale kò l. Gen Lady. Lady ban m di w byen. Lè m nan la m pa ka pase bizwen cheri m. M pa ka pral nan di ji, m pa ka pral nan di dlo. Ou konnen mwen mwen. Kòman w ye menm lan? Ou pa ti yon piti Lady, si m di w m renmen w. E paske mwen m gen avni nan ou menm. Ou wè avni nan mwen? Tanpri souple m wè wi jènòm. Ban m di w byen Lady. Ou wè si w wè kidnapin nan te pase jan l ye a, e paske w renmen m. Ou wè sa m vin rantre nan Pòtoprens lan? Ban m di w byen Lady. M poko janm ap fè yon misyon pou m bay 100 pousan. Si w wè m bay 100 pousan, e paske m wè m gen avni nan mwen, m wè m gen kraze, m gen kraze sou mwen. E pa sa m vin regle nan ti tè Pòtoprens mesye. M sot andeyò, m vin chache lavi. Fò w gentan abitye a sa, wi Lady. Sa misye ap ban mwen la? Talè, 2 jou m ap fè kay mesye Barrette avèk madanm Chama. E deyò vezi yo mete m? M pa menm gen kote pou m ale. Wè si w renmen avè m, w ap fè nenpòt 1 an la menm. W ap tou fè tout jou la nèt. Mesye, m pa nan bagay pou sa, m pa nan bagay pou sa. Mwen sa m vin regle nan Pòtoprens, se vini m vini pou bay lekòl mwen. Lady w pa bay respè menm non. Antoulèka mesye, sa w ap di la pa enterese m. Ebyen Lady, m jere sa. Yo fò ki. Sa l gen bro, sa l tonbe. Oh, sa l tonbe. Apa, m pa ba w blag monchè. E la m te ye. Ban m di w byen, ou wè manzè antre. Sa m te m te bay a manzè la. Yo, lè nou flite. Sa m di la, m pa pafè, m pa ka di tèt mwen flite. Yo, mayo kreye jè. Mwen la m te ye menm. Fòk ban m di w byen. M tout bagay. Fòk ban m di w byen. Ou mete ale sèl la ak tè, mete yo ansanm, sa k nan tèt mwen pa ka di. M di w m pòk, m pòk tèt. Yo, mayo se mayo. Men men m di w sa. Genlè mayo flite twòp. Ban m di w byen. Ou konnen kolòn mwen, m pa ka pase. M pa ka. Sa pou sa pou manzè ba li. Ban m di w bro, lè manzè di w li timoun, pa di timoun nan bibon. M bliye di manzè sa vre. Ou pa konnen sa si m ta retounen li pase. Lè w bay manzè kiyè nan nen l fouye l, e pa nan bouch l fouye l. Mwen se gen avni nan li. Yo, ou konn ak kiyès wap fonksyone deja menn. Ou konnen mafya pa ka pran lari a konsa menn. Yo monchè Aliwon fò poze menn. E mwen kap jere yon biznis nan ou tann mwen pote l ba ou menn. Fò poze Aliwon. Sa k pase menm menn? Ebyen ok map rele w back menn. Yo. Ak genyen menm geng. Sa w fè la? Sak pase? Ou te gentan reponn a sa w pou te reponn nan deja menn. Yo, pa fè, pa janm fè sa w fè ankò.